pa gen anyen non devan sa m pèdi la, pitit. O, mwen sove sa, gen moun ki pa sove anyen ditou. Kouri adwat, kouri agoch, kounye a nou nan yon lòt sitiyasyon la. Jan m ap gade la, gon machandiz m fèk achte, m genlè pa sove anyen ladann. Kòmsi, tout sa m wè la pa sifi pou ede nou peye kay la, cheri? Pa gen machandiz la non. Machandiz sa, e kach wi m peye l. Sa yo e rejè sa yo ye wi. Jan m wè yo la, m wè se machandiz ki fre wi. Sa w konn de machandiz? Si e sa m te gen kòm machandiz, m t ap jwenn kòb pou m vin peye kay la? Sa p ap menm sifi pou ba nou manje non. N ap etale sa pou n etale, n ap pwonmennen sa pou n pwonmennen. Mwen m t ap byen renmen, m pa t ap gen pwoblèm pwonmennen ti sa yo pou lekòl la pou ou kanmenm. An, kounya w sou sa? Si w te chwazi pwonmennen, e pa la n ta ye non. Fò n jwenn yon mwayen paske mwen menm m pa konnen. Manmi, papi, mwen bon nan inivèsite a. Ooh, men nouvèl! Cheri. Yon nouvèl konsa m t ap chèche. Ooh, m kontan pou ou cheri. Ooh, men nouvèl! Sa s on bòn nouvèl. Tèlman anvi al nan inivèsite sa. Si m kontan manman, se youn nan pi bon inivèsite wi. Kontan pou ou cheri. Wè la a, m rekonèt pitit fi m nan. Pitit papa l toupi. Kòman lòt timoun yo ye menm, lòt ti zanmi yo? Bon, m pral rele lòt medam yo pou m konn si yo bon. Salye yo pou mwen. Men bagay la wi. Kounye a la fò n fè yon jan la wi. Sa n pral fè? Enben, l pase wi nan inivèsite a la cheri. N ap degaje nou. Bagay yo pa ka. Nou pa janm p ap jwenn yon solisyon non avè w. Si m te ka jwenn pyebwa w ap souke a pou m souke l pou m peye inivèsite a, m t ap byen kontan. Bagay m te ka pi rayi lè w wè m ap pale a mouche sa l pa janm reponn mwen an. M ap reflechi cheri. W ap reflechi? Kanè kraze, bandi mete n deyò, biznis kraze, hein, kounye a w ap reflechi. Timoun nan fè règ. Mwen menm m ap koke makout mwen kote m ka rive. Mwen menm ti sa m rete la, m p ap ka peye gwosè bout papa inivèsite sa. Men m ap kòmanse reflechi, mwen m pral pale avè li, m ap mete reyalite a devan l, e Jenika se gran timoun l ap konprann. Oh! Ki pa, ou pral di bagay sa a Jenika? Se inivèsite sa menm li te bezwen antre. A wè n ap demoralize timoun nan cheri. Papi, medam yo bon wi. Vwala! Ay bon timoun, wè li! Sa timoun sa yo m vle pou byen cheri. Timoun de fami menm jan a paran w. Yo kenbe lekòl yo, yo respekte paran yo, epi y ap bay bon rezilta. Ou la vre, Mimoz? Satisfaksyon pa nou, nou jwenn li. Sizyèm. Oh, enjenyè Philippe. Wi. Alo, enjenyè Philippe. Wi, enjenyè Philippe. Alo. Ok. Pa gen danje. Nan Magerit la? Enben dakò, m ap rive sou ou koulye a la. Ok, dakò, pa gen danje. Si enjenyè Philippe rele m, sa vle di gen lajan. Donk. Sa a se yon bon nouvèl. Trè bon, mwen jodi a se bon nouvèl sèlman n ap pran. Ban m kouri ale. Cheri, n ap pale. Ban m ale. Bon. Ou sot wè chantye a? Ah, bèl chantye, bèl chantye. Se yon gwo kontra k ap bon pou nou toulède. Men sèl pwoblèm nan, fòk nou gen apèl dòf la pou ka enstale vit ou nòmal. Apèl dòf la, l ap fini nan 10 jou e ou menm nan tan sa a, ou dwe gentan kreye yon konpayi. Ou mande m pou m ta gentan kreye yon sosyete anonim? Egzak! Bon, nòmalman, fòk sosyete a anrejistre. DG, se yon bagay ki vrèman konplike. Ban m di w, si w vle mwen menm mwen ka fè w jwenn yon moun ki pou ede w jere bagay papye sa yo byen rapid. Kèt! DG, pwoblèm mwen gen la a, se ke m pa renmen fè anyen anba tab. Ah, e nòt monchè. Ki bagay nan peyi sa la k pa fèt anba tab? Oh non, fò w konprann wi, paske mwen, pa bliye, m gen madanm, m gen pitit, m pa vle al fè anyen la pou pa al sal non yo pi devan. Se sa k fè m di w sa. Si m se nèg mwen renmen fè afè m dwat. Tout moun nèt gen bil. Lè se pa lwaye, se inivèsite. Lè se pa inivèsite, se lekòl timoun oubyen se manje pou met nan kay. Sonje m di w, se yon gwo kontra k ap bon ni pou ou, ni pou mwen. Se sèl kontra sa la nan moman jan peyi sa ye la k ap ede n kanpe. Ou gen rezon. Sèl lajan m gen la se lajan lekòl Jenika. E sa pa fè ankenn sans pou m ba w lajan sa. Men Mimòz, se yon gwo chantye wi. Ou wè ak kòb sa, n ap jwenn mwayen pou non sèlman pou n jere lwaye a, epi n ap ka jere koze inivèsite Jenika a. Sa k di w ap gentan regle tout dokiman sa yo? O o. Ou byen konn kijan biwo leta fonksyone. Ou pèdi jounen ou pa regle anyen k serye, si w pa deside bay lajan anba tab. Gon bagay ou bliye, Se konsa leta fonksyone Mimoz. Kounya la ou tap dakò m vin ret chita la, kòmsi la m pap pran chans mwen tou nan chantye sa? Ou pa konprann? Se dènye espwa nou la wi Mimoz. Ah machè. Ban m di w, m pa ka chanje peyi a demen maten. Hein? Ou wè, m ap kanpe sosyete a ak tout règ ou konnen k genyen. M panse ou ka konprann Mimoz, se sèl espwa nou gen la. Men, m ta swete w jwenn kontra a. Mimoz, ou pa bezwen enkyete w.